Salut, salut, salut tout moun. Byenvini lakay Rose Faby Jezi Bon. Se Rose Faby Jezi Bon ki antre nan kay la avèk yon nouvo videyo. Yon nouvo videyo. Avan m kòmanse videyo m pote pou nou jodi a, m ap di nou mèsi. Mèsi anpil a chak grenn moun ki abòne ak chanèl la e mèsi ak tout moun ki pral abòne. Mèsi, mèsi anpil, mèsi, mèsi, mèsi. Si ta gen yon mo ki plis ke mèsi, se li menm ke m t ap di. Mèsi anpil, mes amours. Videyo jodi a, videyo m pote pou nou, se kèk kesyon ke lè m nan travay, Ayisyen renmen poze. M gen pwoblèm ansanm avèk kesyon sa yo. Pou di mwen nan travay, ou rankontre m anndan yon twalèt, ou rankontre m anndan yon bafoum, ou rankontre, ou konnen kisa yo konn fè anndan yo. Kisa yo fè anndan yo? Se al pipi, al poupou. Al pipi, al poupou. Epi tou, ou kapab annèk antre tou, al lave men w. Pou pa wont, pou pa krent, pou rankontre m anndan sa, pou di konsa, Ey, kisa w vin fè la? Kòman kisa m vin fè la? Ou pa konnen kisa yo fè la deja? Ou konnen kisa yo fè la deja pou w ap poze m kesyon, pou w ap di m kisa w vin fè la? Lè konsa m reponn ou, m di konsa, on ti dlo m vin bwè. Ou pa ka di m anyen. Ou pa ka di m anyen, ou pa ka ban m repons. Paske ou konnen kisa yo fè ladan yo byen pwòp pou poze m kesyon, kisa w vin fè la? Ebyen, ma chérie, lè m antre nan bafoum nan, si w pa konnen kisa m vin fè, mwen al bwè dlo. Yes. Lòt kesyon m pa renmen moun poze m ankò lè m nan travay. Se lè m chita nan kafeterya, m chita fas pou fas ansanm avè w, m ap manje yon manje, pou di m konsa, ki manje w ap manje la? An? Ou chita fas pou fas avè m, je w nan bòl mwen an, epi tou pou w ap poze m kesyon, ki manje w ap manje? Pa egzanp, si m t ap manje yon diri sòs pwa legim, ebyen kounye a la m reponn ou, m di w konsa, mayi moulen m ap manje. M di w mayi moulen m ap manje. Ou pa ka di m anyen ankò, paske je w ba ou, ou chita fas pou fas ansanm avè m, epi tou je w nan bòl mwen an, ou gentan wè ki manje m ap manje, ou pa ka poze m kesyon sa a ankò. Lòt kesyon m pa renmen lè moun poze m ankò lè m nan travay. Hey! M pa renmen moun poze m kesyon sa yo timoun, lè m nan travay mwen. Se lè m anndan m ap travay, lè m anndan wi timoun m ap travay, epi tou m gen dwa fè yon deplase la m pale ansanm avèk bòs mwen, ou wè m deplase m pale ak bòs mwen, w ap mande m ki kote m pral la. Kisa w bezwen konnen? Kisa w bezwen konnen? Lè w deplase, m pa poze kesyon, m pa mande w kote w prale. Ebyen, lè m deplase tou, pa poze m kesyon, pa mande m kote m prale. Sa vle di, nenpòt sa m pral regle a, fòk mwen esplike w, fòk mwen di w kisa m pral fè. Ebyen, se 3 kesyon sa yo m gen pwoblèm ansanm avèk yo. E gen lòt toujou wi, m ap vin ansanm avèk yo. Men 3 kesyon sa yo vrèman, vrèman raz pou poze moun. Pa poze jan de kesyon sa yo. Lè w kontre avè m nan bafoum nan, ou mande m kisa m vin fè la, m ap di w mwen vin bwè dlo. Lè ou chita sou tab la ansanm avèk mwen tou nan kafeterya, ou wè ki manje m ap manje, epi w ap poze m kesyon ankò, w ap di, ki manje w ap manje la? Lè sa a, m ap ba ou yon lòt non, m ap di w yon lòt manje m ap manje. Twazyèm kesyon an m te di nou, se lè m nan liy, m ap travay, epi tou m rele bòs mwen, m pale ansanm avèk li, epi tou m deplase, ou rele m menm pou di m konsa, ki kote w pral la? Sa m pa gen repons pou ou. M pa gen repons pou ou, m ap nèke vire do m pou m ale, paske w pa ka wè m deplase, m pale ak bòs mwen, pou w ap mande m ki kote m pral la. Li pa fè sans, se pa tout bagay pou konnen. Ayayay! Se te zanmi pa w Rose Faby Jésus-Bon ki te ansanm avèk nou, m ap di nou mèsi anpil. Epi tou pa bliye pou pataje ti videyo sa, pa bliye pou ba li yon like, pa bliye pou.